Sa m pral fè la non mesye? Se maten m ap gen yon patnè la, m pa ka wè misye. Yo pale m de misye nan zòn nan. Chaje. Ti jèn, ti jèn! Yeah man! Sa k gen la? Poze yo. Sa k ap fèt ale pa? Respè, respè men. Non pa m se Alex. Prestans wi frè. Malfektè fini. For life. Sa k gen menm? Monchè, nèg zòn nan wi menn. Ah, gon ti baz pi wo a la m ap priye m pral bay nèg yo yon bakòp la menn. Gen nouvèl la menn, m pa konn si w sou bwas, bagay sa yo, si w konn brase. Bon, e chache m ap chache fò w ap di m gen bras ou pa di m. Ou konn brase la vre? Ah, bon e sa m fè? N ap tou fè l yon fwa, m gen yon bòs la menn, e m gen yon bòs la, misye di m konsa pou m chache yon bakòp, men m pa konn si w konn. Gon dil atè a, misye bezwen ke dil la te bloke yon kote, li bezwen nèg akonpanye m. Bon, pat nèg te akonpanye m, bay, misye toujou lage m sèl nan konba, sa vle di m bezwen yon nèg ki pou akonpanye m, yon nèg, yon gason vanyan menm jan avè m, ki pa fè cho, ki pa pè anyen. Ebyen w tou jwenn li yon fwa. Sa w ap fè? N ap tou fè l yon fwa. Ebyen ann lage nou, m ap mennen w kay bòs la menm. Ebyen. Ou prè? M prè, toujou prè. Ann ale non. Mesye, misyon nou jodi a, nou konn lavi pa fasil, e kòb bòs la voye a, kòb la sere, li poko rive kot bòs la. E misyon nou, nou pral chèche konn kote kòb la ye a, e nan men moun kòb la ye a, pou n antre kòb la nan baz. Paske se misyon nou sa jodi a, paske anvan kòb la al jwenn lòt bòs la, li dwe sipoze pase nan baz nou avan. Paske nou bezwen kòb pou n sèvi. E mwen nou pa vle travay, nou pa sou travay. E fòk nou met e tout sanfwa nou pou n travay. Ebyen patwon n ap jwe tout bagay, nou vle, poutan nou vle travay. Ou konnen travay pa fasil, n ap fè tout sa nou konnen pou nou ka jwenn kòb la. Ebyen se misyon nou sa, paske kòb la avan l rive jwenn bòs la, li ta sipoze pase nan men nou avan. Kòb la pap pase la, epi pou l al jwenn bòs la, li pap, bon mwen pou mwen li pap fè m plezi. Fòk se nan baz mwen l pase. Ebyen mwen, m pwomèt ou sa. M pwomèt ou sa, depi kòb la la w ap jwenn li. Se sou lòd ou nou ye, tout sa w di nou fè se sou sa, se sa, sou sa n ap kanpe. Kòb la la, dapre nouvèl, enfòmasyon, ankèt mennen, kòb la la, li poko rive jwenn bòs la. Nou pral travay pou ou. Depi kòb la la, m pwomèt ou sa, n ap jwenn li. Nou pral travay pou ou, bòs. Antouka, kontinye travay nou. Ebyen bòs la, n ap pale, n ap dirije sa. Alex toujou. Bòs la. Kote w te ye pou dat sa? Se pa fòt pa m, m te kwaze ak yon sòlda. Sa vle di, ou konnen, bagay yo pyeje nan lari a, m te jwenn yon ti sòlda la. M ap mennen misye bò lopital pou pale avè l, pou l akonpanye m. Ebyen oke. M ap lakay la ki mennen l pou mwen kounye a la. Fè vit. Depoze m lakay la, rapid. Cheri, kote n te ye a, kòman n ye menm? Kòman tout bagay nòmal? Tout bagay anfòm. E m santi nou t ap byen pase wi la, avèk ti plezi sa. E mari nou la ke m ap toujou mennen nou. Ou konprann? Paske nou konnen, n avèk yon bòs. E se pa nenpòt, e se pa nenpòt avèk ki. Se sa m di la, se pa avèk nenpòt ki. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Dakò medam. Gen lè n rive la wi. Kote gadyen ki la? Kay pou nou. Antre, antre, antre. Ouf, anpil chalè wi. Anpil chalè cheri. Anpil chalè. Medam, kòman ke nou te satisfè kote n te ye a? Byen, tout bagay t anfòm. Depi w sot ak bòs ou konnen. M renmen sa, m renmen sa, m renmen sa. Epi n soti nou pa menm fè anyen pou bòs la non. Bòs la rive lakay nou pa fè anyen menm. Kisa w te vle pou n fè la menm? Bon, e ke nou gen tout bagay ke nou ka fè pou bòs nou, fè kè a bòs la kontan. Men bòs la konnen tou medam yo bezwen anpil bagay. Pa gen pwoblèm. Kon lajan kòmanse ap depoze, w ap satisfè de tout bagay yo. Men nou konnen sa pa yon bòs nou ye. Kòb pa ka ban nou pwoblèm. Enben n poko wè kòb la non. E pa gen pwoblèm. E m ap ban nou kòb, ou konprann? E talè la m pral soti la, m ap ban nou kòb. Tout bagay sanse regle. Enben ok. Dakò. Kot Alex? Se pa m pa wè Alex. Alex te di m konsa gen yon moun li t ap mennen mwen la wi. Bòs la, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Kòman sa ye? Ebyen nou la menm. Tout bagay anfòm wi. E sa k fè m pran ti tan sa, m kwaze a yon ti jèn nan lari a. M mennen misye bò la pou te de afè. Kot misye? Kot misye? Misye ap vini la. E fè sa trè rapid. Alye pa m, ti jèn. Fè sa rapid paske m pral soti. Bòs la. Sa k ap fèt? M ap prezante w bòs la. E m te prezante misye, ou konnen bagay yo te konplike pou mwen. M jwenn yon patnè ki ka ban m kèk bakòp la, sa vle di m ap prezante w misye pou li fè pakou yo ansanm avè m. Paske misye prè pou li fè sa. Li di m li kapab. Li di w li kapab? Ya. Prezante tèt ou non. Avanse non. E bòs la, non pa mwen se Prestans. Prestans. M kontre avèk misye malgre m poko konnen travay la. Men misye yon nèg, li ofri m yon djòb, bon, ou konnen mwen menm se bras m ap bras. Pa gen pwoblèm. Si nèg la di m konsa gen kichòy, gen bagay, m oblije vin tande ki sòt de bagay k ap pale. Pase mwen menm pou lari a m ye, ou konprann? Pa gen pale anpil. Ou di ou ka travay. Of course. Of course. Ekoute. M gon biznis, men biznis la, m kapab di w se yon deal M te voye menm moun ki te eseye menm moun ki te eseye rankontre w nan wout la, m te voye l pase yon deal. Men tou ke l gon lòt moun ansanm avè l, men ta sanble lòt moun nan ap fè ti wobis. Men tou m bezwen yon bonm, yon bon smat pou ki akonpanye misye se pou l jere. Èske w èske w santi ou menm an fòs ou, kapasite w, ou santi w ka jere travay la m gen pou ou a? Bòs sa pa gen travay w ap ban mwen m p ap ka jere. Depi kòmsi m ap travay m ap touche byen avè w mwen ye. E kòb m ap chache e pou lari a m ye. E michè e bòs la, si bòs la di m fè yon bagay fò m fè l, sa vle di w ap sou lòd mwen. Bon pa gen pwoblèm non mwen se kòb mwen m bezwen. Sa vle di misyon nou gen pou n, misyon sa nou gen nan tèt nou an, fò deal la ta pase. E kote l ye a, m pa ka al pran l mwen menm sèl. M pa konn, mwen m di w sa se yon malfektè fini m ye. E yon fwa, m renmen non. Yon fwa l ye papa, yon fwa. Ekoute. E ou gen telefòn pou travay? Non, telefòn mwen genyen. Ba l yon telefòn, ba l yon telefòn. Bòs la di w pou ban m yon telefòn wi man. Ba l yon telefòn. W ap gen telefòn sa. Ou pa bezwen konn nimewo l. Depi telefòn nan sone, pran apèl la. Se sèl mwen ak bòs la ki dwa rele w sou li. Ou pa gen dwa fè kenn nimewo sou li. Si w bezwen bòs la pa rele. Rele m mwen m ap fè bòs la, m ap di bòs la sa k pase ou pa renmen fè anyen ankò ok. Telefòn sa pou ou. Ou tande? Yeah, respè. Mèsi wi frè. Yeah. Men bòs la m deyò a, m lage cha. Pa gen pwoblèm. Respè. M pa konn si w gen bagay ou t ap di m ap vire avèk sòlda a. Non. M ap fin pale ak misye, m ap fin pale ak misye, ok. Bòs la ou mèt gen m konfyans wi frè. Gen m konfyans avè w mwen ye avè w m ap mache. Pa gen konfyans non. Gen m konfyans. Pa gen konfyans. Depi biznis deyò, anyen poko rantre, pa gen konfyans. M ap fè kè w kontan epi w ap gen konfyans nan mwen. Non, depi m la, m panse tout bagay ok. Depi m ake misye tout bagay ap ok. Pa di m sa. Bon, w konnen kòman m vire, konnen kòman m sèvi. Pa di m sa. Se pa jodi a non. Pa di m sa. Bon, m jwenn yon sòlda kounye a, ou konprann, m jwenn yon sòlda k menm jan avè m, se kriyèl ak kriyèl nou ye. Dakò, bon, ale. Ale, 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 ale. Bòs la, respè, respè. Ale. Ya, bòs la. Nou t ale. Medam, e nou pral soti, wi? Ya. Genlè nou p ap ka fè anpil tan la ankò. E m gon kote, men nou menm ki nou pral al lakay nou, wi. Wi, nou prale. Yo, jan bòs la pale ansanm avè nou la, fò nou fè kou nou konnen pou nou jwenn kòb la wi menn. E travay pa fasil, m sispèk si nou pa jwenn kòb sa, bòs la ka revoke nou. Si se san k pou koule pou nou jwenn kòb la, nenpòt jan sa te ka ye, fò n chache kòb la pou nou pote ale. Non, sa w di a se sa l ye menn. Sa w di a se sa l ye, pa gen lòt bagay ke sa. Pou ki rezon? Si nou pa fè jan nou konnen pou nou ka jwenn kòb la pou nou ba bòs la, n ap gen anpil pwoblèm ansanm ak bòs la. E bòs la menn, se yon bon bagay li ye, nou pa ka pèdi l. Ou wè desizyon sa m pran an, pa fè pè pa plenn. Nenpòt moun m konnen kòb la nan men l lan, si se tiye pou m tiye l, si se kidnape pou m kidnape l, nenpòt jan fò nou ta rejwenn kòb la. Sa l ye a n ap fè l, nou fini. Nou pa bezwen konnen, kòb la se pou nou jwenn li. Antouka, nou pral met may wi, pou n wè kijan pou n fè. Nou pral pran lari a, fini. M ka sèvi avè w, m ka vire avè w. Nou pral jere sa. Yo! Nou pale w silvouplè. Pale w silvouplè. Sa ka fèt? Sa ka fèt? Poze sa. Yo men. Yon ti enfòmasyon m ta pral mande w. Ou konnen mouvman Rastaman nan, relijyon sa relijyon k pi viv. Yon enfòmasyon m vle mande w menm, men m vle mete w alèz. Ya nou mèt alèz. Nèg bò isi a w ye? Ya mwen la m fèt, nan blòk la la m fèt menm. Monchè, ou pa gen okenn rimè de yon dil k ap fèt bò isi a menm? Monchè, m pa gen okenn atansyon de sa non, paske m pa konn anyen de bagay konsa. So, si nou vle m ede nou, m ap jis akonpanye nou. Paske. Yo, pwoblèm ki genyen, se yon kòb ki gen k ap sikile atè a, paske kòb k ap sikile a, se kòb pa bòs pa nou li ye. Konprann? Sa vle di se sou rechèch kòb sa nou ye, sa k fè nou nan lari a. Ebyen mesye, pa gen lechwa non, mwen menm se sou bras m ye tou, ki nenpòt sa ye a m ka ede nou fè l. Enben, depi nou ka travay avè w, depi w konsyan ke w ap ka ede nou jwenn kòb la, n ap fè wout la ansanm menn pou nou wè kòman nou ka resòti, pou nou ka met kòb la deyò, paske bòs la se yon bon bagay li ye. Enben, pa gen pwoblèm non mesye, n ap fè yon fwa. Ebyen ok, pa gen danje non kolòn. Ya. Respè. N ap jere sa. Ya. Pa gen danje non frè. Yo, pa ban m manti non papa. Respè, non, pa gen pwoblèm. Antouka, m ap tcheke w nan baz la. Ya, respekte. Bon, sa Carlito? Sa k ap fèt? M anfòm, m anfòm. Bon, se pa paske ke l pa ta rive non. Men ou konnen se pa premye jou m fè biznis avè w. Konprann? Ou konnen sa yo pa konn rive deja. Anfèt, n ap fè tou de mwayen posib se pou l rive jwenn ou paske mwen menm m bezwen biznis mwen. Konn sa m di w la wi, paske mwen menm m bezwen biznis mwen. Paske mwen menm pandan w ap fè ou pran pòz ou fache, kòb m lan tou sou lè l ye, machandiz w nan men w. Konprann? Anfèt, m ap fè tou de mwayen. Non, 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 pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M sanse tout bagay ap rezoud tèt frèt. Ebyen oke. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa fè anpil pale non, pa gen pwoblèm. Mèsi. Tchaw. Pa gen pwoblèm. Oke.